Nou salye tout zanmi entènèt nou yo, zanmi YouTube nou yo, nou salye nou. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Les Amis de Jésus-Christ, nou di w mèsi. Ou menm ki poko ankò fè l, nou konseye w, nou ankouraje w ede nou pwogrese. M panse ou konn non chanèl la deja ki se Les Amis de Jésus-Christ. E vwa k ap pale a se frè w, zanmi w ke w ki renmen w anpil, ke w renmen anpil la, se frè Philistin Lolvic. E ki akonpanye de yon lòt sèvant ki toujou sou chanèl lan, asavwa sè Isnalidor. M panse ede nou pwogrese, menm jan nou menm n ap mete nou a la dispozisyon pou nou prezante de ansèyman biblik ki pou ede nanm ou edifye de bagay ki enpòtan pou konnen. M panse apremidi an nou ap prezante ou yon bèl ansèyman. Kisa ki ka rive yon moun ki pa vle repanti? Kisa ki ka rive yon moun ki pa vle repanti? Nan Lik chapitre 13 vèsè premye a 3, si n ap fè yon lèkti pou ou, w ap wè kisa tèks lan di. Yo vin rakonte Jezi kòman Pilat te touye kèk moun Galile, epi li fè melanje san yo ak san bèt yo t ap fè sakrifis. Men, lè yo vin rakonte Jezi Kris sa nan Lik chapitre 13, vèsè premye a 3, ou pral tande ki repons Jezi Kris te bay avèk mesyedam ki te vin esplike l istwa a. Jezi Kris reponn mesyedam yo, Genlè nou kwè se paske moun sa yo te fè pi gwo peche pase lòt moun Galile yo ki fè yo te masakre yo konsa? La a, Jezi Kris poze yon kesyon. Men, mwen di nou, non, men si nou pa tounen vin jwenn Bondye, sa vle di, si nou pa retounen vin jwenn Bondye, si nou pa repanti, nou tout, n ap peri menm jan an tou. Nou wè frè m ak sè m yo, yon moun ki pa vle repanti, se sou chemen lanmò l ap mache. Sa vle di, apremidi an la, lè yon moun pa chwazi repanti, sa vle di l ap mache sou chemen lanmò. E Bib lan di, se poutèt sa, men sa Senyè sèl Mèt la ap di moun peyi Izrayèl yo, M ap jije chak moun daprè sa yo fè. Jezi Kris di, daprè Labib, Bondye ap jije chak moun daprè sa yo fè. Sa vle di, lè w al gade nan Som 62, vèsè 9 lan, 8 a 9, a kontinye, w ap wè kote li di ke Bondye gen rekonpans pou chak moun daprè sa yo fè. Enben, se menm jan an tou, enben, chak moun, Bondye pral jije yo daprè sa yo fè. Sa vle di, ou gen yon obligasyon pou w repanti, pou w tounen vin jwenn Bondye. Ou gen yon obligasyon pou w sispann fè sa ki mal. Ou gen yon obligasyon pou w kite peche nou yo. Paske peche nou yo ka lakoz nou mouri. Sa vle di, apremidi an, ou gen yon obligasyon pou w kite yo. Ou gen yon obligasyon pou w vire do bay tout vye peche w te konn fè yo. Ou gen yon obligasyon chanje kè ou, chanje lide w. Poukisa atò nou, nou menm, moun pèp Izrayèl yo, pou n ap chèche lanmò konsa? Daprè Ezekyèl 18, vèsè 30 a 31, enben w ap wè, chwazi fè peche, se chwazi lanmò. Refize repanti, se chwazi rete sou chemen lanmò. Peche egal lanmò, e tout fòm lanmò, lanmò espirityèl, lanmò fizik, lanmò etènèl. Pa bliye nan Women 6, 23, li di, Le salaire du péché, c'est la mort. Sa vle di, tout moun ki chwazi viv nan peche, ki refize repanti, ki pa vle kite sa y ap fè yo, enben moun sa yo se moun ki prale nan lanfè. Enben, ou menm, apremidi an, ou gen yon obligasyon pou repanti. Ou gen yon obligasyon pou chanje. Ou gen yon obligasyon pou kite jan de vi ou konn ap mennen yo. Paske Bondye pa ta vle okenn moun peri, Bondye ta vle tout moun sove. Sa k fè mwen ankouraje w, mwen konseye w pou w repanti, pou w tounen vin jwenn Bondye. Paske repantans lan, l ap ede w. Men si w refize repanti, w ap pèdi nanm ou. w ap mouri espirityèlman, w ap mouri fizikman, w ap mouri etènèlman. Sa vle di, okenn moun pa ta vle mouri espirityèlman. Paske si w mouri espirityèlman, w al jwenn lanmò fizik, ebyen ou tou atenn lanmò etènèl. Sa vle di, nan objektif sa a, ebyen, li enpòtan pou w chèche la face de Dieu. Li enpòtan pou w vire do w bay jan de vi w t ap mennen an, aksyon, konpòtman ke w te konn afiche a, fason w te konn pale, fason w te konn aji, ebyen ou bezwen chanje paske ou dwe fè yon vrè repantans. Ay, vrè repantans lan, se kite peche, tounen vin jwenn Bondye. M kwè ke w ap fè le mye defò pou w tounen jwenn Bondye. Paske si w pa vle repanti, ebyen ou prale nan lanmò. Ou prale nan lanfè. Sa vle di aprè midi, jodi an la, ebyen mwen te vini pou m di w ke ou bezwen repanti. Tout moun bezwen repanti. Paske repanti se regrèt jan de vi w t ap mennen an. Se kite, se abandone, se kite liy ou te pran an. Kite liy ou te ye a. Kite pozisyon w te ye a. Se non sèlman chanje de pozisyon, se chanje de konduit tou. Se chanje de konpòtman. Paske ou gen yon nanm a ganye, ou gen yon lanfè a evite, ou gen yon syèl w ap ganye. Ou gen yon nanm a sove, ou gen yon lanfè a evite. Paske li t ap lojik pou ou aksepte Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl ou. Li t ap enpòtan pou ou repanti. Paske si w pa repanti, menm jan nan Lik chapitre 13 lan, Jezi Kris di, se pa paske moun sa yo te fè plis peche non. Moun sa yo Pilat te fè yo touye a. Menm jan an tou, mwen menm avèk ou, si nou pa repanti, ebyen n ap sibi menm bagay la, n ap peri tou, n ap mouri tou. Sa vle di li enpòtan apremidi an pou n tounen vin jwenn Bondye. Paske si n pa tounen vin jwenn Bondye, enben, refize repanti, se chwazi chemen lanmò. E peche egal a lanmò, daprè Women 6, le vèsè 23, le salaire du péché, c'est la mort. Mwen ankouraje w e tande ansènyeman yo avèk swen, e egzamine tout sa k bon yo, pran yo e pratike yo. M panse l ap ede nanm ou grandi sur le plan spirituel. Se te zanmi w, frè w, Philistin Lulvick. Pa bliye, ou menm ki potko ankò abòne a chanèl YouTube lan ki se Les Amis de Jésus Christ, mwen ankouraje w Ale. Ou p ap regrèt. W ap jwenn de medikaman k ap bon pou nanm ou, k ap ede w grandi nan lafwa. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Mwen renmen ou anpil. Rete ak lapè. Rete nan de pla men Papa Bondye ki gen tout pouvwa.